Long flights stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, oh. And I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle. It still hurts. It still hurts. It still hurts. Coucou YouTube, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Byenvini ankò nan yon nouvo videyo. Videyo jodi an, jan nou kapab wè nan tit lan, videyo jodi an se yon clean motivasyon, ok? Mwen espere ke nou tout anfòm, ke tout bagay anfòm pou nou. So, m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki toujou gade videyo m yo, ki toujou like e ki toujou kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi, mèsi anpil. Sa fè m plezi, mwen gen nou la, n ap motive mwen pou m kapab toujou fè videyo, malgre pafwa mwen vrèman dekouraje, ok? So, mwen vrèman kontan. E ou menm ki ap gade videyo sa pou premye fwa, so, m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl lan. Si w poko fè sa, si videyo a enterese w, abòne ansanm avèk chanèl lan. Si w renmen videyo a, ban mwen yon like, paske like yo ap ede m anpil pou YouTube kapab rekòmande videyo ansanm avèk lòt moun, rekòmande chanèl lan ansanm avèk lòt moun, epi pataje videyo avèk yon zanmi ou yon vwazen, ok? Pou chanèl la kapab grandi, guys. So, yes. Yes, guys. Jan nou kapab wè nan kòmansman videyo an, pou mwen, premye bagay mwen fè, lè ke mwen ap netwaye, mwen retire tout bagay ki pa nan plas yo, mwen mete yo nan plas yo. Paske, il suffit ke ou retire tout sa ki pa nan plas yo, tankou rad, jan nou te kapab wè a, rad, veso ki pa nan plas yo, ou retire yo, depi ou kòmanse ranje sèlman, ok, kay lan gentan chanje figi. Donk, se sa k fè li enpòtan pou ranje, pou mete tout bagay nan plas yo, menm si ke ou pa gen tan pou fè yon gran netwayaj chak jou, men il suffit ke chak bagay nan plas yo, menm si ke ou pa gen tan pou siye, pou fè yon pakèt bagay, men kay ou ap toujou parèt kòmsi li te pwòp, ok? Donk, sa se yon ti konsèy, toujou bat pou nou ranje. Donk, se sa ke mwen fè an premye lye, lè ke mwen ap netwaye, mwen retire tout sa ki pa nan plas yo. Apre sa, mwen siye, mwen, toutan m ap siye, m ap ranje, paske sa li ekonomize ou tan tou, ok? Donk, mwen espere ke nou ap enjoy videyo an, paske m pa konnen si nou renmen stil de videyo sa yo, paske mwen menm videyo sa yo, mwen renmen gade yo anpil anpil, sitou ke lè w ap fè netwayaj, jan nou kapab wè a videyo sa yo, yo motive w pou fè netwayaj, e mwen espere videyo sa w ap gade an la, videyo m nan la, ok, kapab motive ou menm tou, se gon bagay pou fè lakay ou, pou pwofite fè li, ok, paske videyo sa yo ka annik mete sou telefòn ou, mete li sou televizyon, epi l ap pase, epi l ap motive w pou kapab netwaye, oubyen ou gen dwa chita, ou gade videyo a. Paske mwen renmen gade videyo sa yo anpil anpil, yo jis apezan pou mwen menm, ok? So, mwen espere ke nou ap vrèman enjoy videyo an, guys. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데. Pou mwen clean pati kote veso yo ye an, ok? Paske pati sa, li vrèman enpòtan pou clean li, paske lè ke ou mete veso, dlo veso yo degoute ladan, epi li rete kaye, li vrèman fè lèd. So, mwen renmen itilize Cif pou mwen kapab netwaye li, paske pwodui sa vrèman efikas. M pa ko jwenn yon lòt pwodui ki mye pase li, ok? Mwen renmen itilize li paske lè ke ou fin netwaye avèk li, il suffit ke ou byen rense li, epi l ap rete klere kòmsi se te yon bagay ki te tou nèf. So, yes guys. Lè ke mwen fin lave veso, mwen eswiye kote mwen te mete veso yo, paske veso yo fin degoute, jan nou kapab wè an, mwen ranje yo, mete yo tout nan plas yo. Jan ke m di nou an, ranjman se yon bagay nimewo 1 pou kenbe kay ou clean, paske depi w ranje, l ap toujou parèt byen bèl, ok? So, epi mwen itilize yon ti bwòs, yon ti pay, yo konn vann yo ansanm avèk ti bagay yo vann pou netwaye anndan chalimo, ok? Pou netwaye anndan chalimo, lè ke w achte chalimo an vè, yo konn vann yo. Ou kapab jwenn ti bagay sa yo nan nenpòt magazen chinwa yo, sitou w ap jwenn yo la, pou kapab netwaye anndan tou evye an, paske li vrèman enpòtan, paske kras manje konn rete anndan li, epi li konn gen difikilte pou dlo desann, tou sa lè ke w ap netwaye, ou foure, lè ke ou fin lave veso, ou foure ti pay sa anndan li, epi l ap ede pou tou an toujou rete clean, pou pa gen difikilte nan sans sa. So, apre mwen bale, mwen retire tout fatra ke m te gen, ok. Dènyèman, mwen te filme yon bèl videyo pou nou, ki se yon videyo kote m ta fè yon gran, gran netwayaj, ok. Men malerezman, m te fin fè videyo an, m pa t renmen kalite videyo an, pa t bon. So, mwen siprime li. Sa nou wè ke mwen ap ramase atè a, se manje Mona, ki se ti chat mwen an, ok. Lè ke mwen ap vide manje pou li nan bòl li, grenn manje yo konn tonbe. Donk, m te wè te gen anpil atè a, m t ap ranmase enpe pou m te kapab remete nan plat li pou li. So, mwen espere ke nou ap enjoy videyo an. So, kounye a, mwen fini ansanm avèk pati salon e kwizin nan. Kounye a, mwen pral pase avèk pati chanm nan. Paske pati sa a, mwen te fè l nan maten, epi lòt pati nou sot gade a, mwen te fè l nan aprèmidi paske, yo, m te fatige, paske m te gen anpil bagay m ta fè. Pou nou menm, nou pa wè li anpil, paske videyo sa a ki redui ansanm avèk 19 minit lan, li te egal yon videyo ki te dire 2 zèdtan, ok? Se te yon videyo 2 zèdtan, mwen fè yon fason pou ke li kapab redui, mwen koupe yon pakèt pati pou li kapab redui ansanm avèk sèlman 19 minit, paske, yo, m pa t ap janm ka mete yon videyo 2 zèdtan sou YouTube, pa t ap janm gen moun ki t ap menm enterese gade li. So, yes guys, la jan nou kapab wè an, mwen pase nan pati chanm nan, ok. Mwen itilize yon yon dlo, ok, ki gen likid lave ladan li ansanm avèk, e pa likid non, Suavitel, ansanm avèk yon ti eponj, yon ti dlo, yon ti vinèg, m ka pase nan tèt kabann nan paske li genyen mak dwèt, paske ti pitit mwen konn monte sou li, men l gen dwa sal, li al manyen, ok, li, depi w gen timoun. So, l ap toujou gen ti mak tach sal. So, mwen te deside pou mwen te netwaye li. Ok, pou m te limpia li byen, e sa fè mwen ouvè fenèt mwen tou, malgre li fè vrèman frèt. Jou m t ap filme videyo sa, li te fè anpil fredi, guys, paske nou nan moman ivè, nan moman sa, e nan moman ivè nou ye isi an. Donk, li fè anpil fredi, men m te oblije ouvè fenèt lan pou lè te kapab antre, paske malgre li fè fredi, fòk ou ouvè fenèt ou, fòk ou ouvè pòt ou, pou lè antre, pou kapab chanje lè ki anndan lakay ou an, paske li enpòtan pou ke ou renouvle lè lan ki anndan, pou ke ou pa malad, sitou si ou gen timoun, paske li pa fasil vrèman nan moman fredi sa yo, pou yon moun kite fenèt ouvè, kite pòt ouvè, men li enpòtan menm se pou 5 minit, pandan ke w ap fè travay, ou kapab kite li pou lè kapab antre anndan kay la. So, nou kapab wè nan tout kwen mi an, e demwazèl sila ekri ladan li, ok. So, mwen t ap netwaye, mwen t ap clean tout bagay, m te gen yon pakèt rad ki te gaye tou, paske m te gen, se te yon jou samdi videyo sa te fèt. So, m ta pral lave, m te kòmanse ap lave menm, m kwè. Wi, m te kòmanse ap lave, so, m t ap ranje, m t ap pwofite fè netwayaj. Paske depi se Ayisyen ou ye, ou konnen sa. Depi jou samdi an rive, fòk ou netwaye, guys. Paske pou kapab kòmanse semèn k ap antre an, an bote. So, mwen espere ke nou ap enjoy ti tèt videyo an. Pa bliye like videyo an, epi abòne si w poko abòne, epi pataje li ansanm avèk yon zanmi ou yon fanmi. Se kòm m toujou di an, pou kapab motive li, guys. So, enjoy! Mwen fin ranje rad ki te gaye, tenis, bagay, mwen mete yo nan plas yo. So, kounye a mwen prale pase yon kout bale byen rapid, ok. M pase bale, m plen fatra, sitou anba kabann, nan kwen kabann. Toujou renmen gen fatra. Anplis ankò nou menm nou renmen manje bonbon, sitou lè nou kouche leswa. San konte lòt bagay ki gen atè a. So, se yon videyo netwayaj li ye, mwen espere ke n ap konprann, ok? Se pa salòp mwen salòp pou sa. Ok, lè. Lè ke mwen fini netwaye, lè m fini ranje kabann nan, so, m pral pase yon ti mòp atè a byen rapid. Atè a se planch li ye, yo pa vrèman rekòmande pou pase mòp, men mwen seche mòp la yon fason byen sèk pou m kapab pase ladan li, paske li gen santi bon, bagay santi bon ladan li, ok, pou anndan kapab santi bon, e pou anndan kapab gen sant fre. Lè ke ou fin fè netwayaj, ou toujou pran yon ti sant fre, ou kapab byen dòmi, sitou se chanm. So, yes guys, mwen espere ke nou ap enjoy videyo a jiska prezan, e ke nou la jiska prezan nan videyo an. So, yes, si w rive jis nan fen videyo an, fè m konnen, ok, pou m kapab di w mèsi an prive, ok. So, kounye a m pral pase nan douch lan, ok. M pral pase nan banyo an, m pral clean li. Mwen espere ke nou ap enjoy videyo an. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it, I need to fight. I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can't. Yes guys, so mwen espere videyo sa te yon sous motivasyon pou ou. Mwen espere ke ou te enjoy li e ke ou te rive jiske la pou kapab gade li. Si w te rive jis nan fen videyo an, fè m konnen nan kòmantè lan. Epi silvouplè guys, like videyo pou mwen epi pataje l ansanm avèk yon zanmi w, paske li kapab ede li, li kapab motive li pou l kapab netwaye. E ou menm tou, si gon bagay w ap fè, ok, yon bagay ou te genyen pou te fè, kit se frijidè pou te netwaye, kit se chanm ou, mwen espere videyo sa te yon sous motivasyon pou ou, pou kapab leve, al netwaye kay ou, ok? Paske li enpòtan pou viv nan yon anviwònman ki pwòp, ok? So, yes. Malgre ke mwen pa gen yon bon ang pou m te kapab filme videyo a, men m fè efò, m filme videyo an antye pou nou. So, mwen espere ke nou te renmen li. Si w te renmen li, fè m konnen nan seksyon kòmantè lan, ok? Di m kisa w panse, yes, guys, di m kisa w panse de videyo an. Epi, yeah, pataje li ansanm avèk yon lòt moun, like li. Si w poko abòne, abòne ansanm ak chanèl la. Epi, m ap di w a trè byento pou yon pi bèl videyo. Bye! Bisous! Mouah!